jodi a se yon bon jou. Jodi a se 23 desanm. M ap di tout moun, paske isit, yo fete l 24 desanm. Yo fete Nwèl 24 desanm. M ap di tout moun Joyeux Noël. Epi n ap avanse. Donk, nou wè lari a gentan kòmanse plen moun, gentan plen moun, plen kamyon k ap mache la. Konpayi yo kòmanse ap fè livrezon, pral fè pick-up, pa egzanp, la, kote m nan la, yon bis ki fèk pase la. Donk, jounen an gentan kòmanse an plèn fòm, m apèn fin manje la, konprann? La m ap, oh, kafe a gentan prèske fini, wi. M panse gen kafe toujou, wi, la. M pral bwè yon ti kafe, m ap fin bwè kafe a la, apre sa m pral bwè yon avwàn, m renmen avwàn anpil, so. Ah, m pa t dwe bay sekrè a la non, ou konprann. Donk se konsa m kòmanse maten an la. Donk se konsa jounen an kòmanse. Epi nou wè m nan yon gaz, nan yon stasyon gaz la. Yeah. Fè frèt anpil deyò a. Ban m wè, m kwè li nan 13, 12 konsa. Pa fè sa, paske de nos jours, kòmsi m wè ke m bay anpil ratman. E m ekskize m oprè de nou menm. Subscribe ansanm avè m ki pa jwenn videyo trè souvan. Donk m ekskize m paske gen de fwa m gen anpil difikilte pou m edit yon videyo. Gen de fwa m fè videyo yo, m pa ka edit yo. Kounye a m pral oblije mete videyo yo san edit. Kòmsi a 100 pou 100, m ap jis retire kèk ti bagay paske li pran m twòp tan pou m poste yo, ou konprann? Yo, jan m ap di la, m panse l ap mye konsa. M ap wè si m ka fè sa toulèjou, at least 5 minit, 10 minit, 15 minit pou pi, pou whatever jan m ka fè l la. M ap wè si m ka poste videyo paske m pa vle kite fanbase mwen ap soufri. Ou konprann? Se gras a nou menm ki fè ke mwen, YouTube mwen kanpe la, ou konprann, m gen over 300 000, prèske 400 000 views. Donk m pa ka kanpe nan wout, ou konprann? Donk fò m kontinye frape. Pou 2025 lan la, m ap frape rèd. M ap priye Bondye avèk gras pou l ka kenbe m, pou m ka kontinye frape avèk YouTube lan. Gon lòt pwoblèm ankò ki te genyen, ki fè ke m pa t poste. Natirèlman, m se yon moun kòmsi ki trè pèsonèl. Bon, sante an pa t tèlman anfòm, gen de fwa m gen ti monte desann nan sante m. Donk, defwa si nou wè nou pa tande m pou yon bon ti tan, konnen swa m bizi anpil, or ki m gen anpil difikilte pou m travay videyo yo, pou m upload yo, oubyen sante an pa bon. Men, sèjousi m wè sante a reprann, m ap reprann flèch kann nan pou m monte. Donk, m di Bondye mèsi anpil pou sa. Daprè sa, m panse jounen an ap trè bèl pou tout moun. M swete nou pase yon bèl jounen. Nou pral akonpanye m pandan jounen an pou nou gade tout aktivite ke m pral regle, tout sa m pral fè, tout kòman m fonksyone, tout sa m gen pou m fè, ke m nan lari, ke m yon lòt kote, kote, whatever kote m prale. M ap montre nou, m ap ba nou yon ti apèsi de tout bagay, konprann? So, yeah, jan m di nou an. Yep, donk la, m prèske fin bwè kafe m nan la. Kafe a pa vrèman gen anpil, m ka tande yon ti bwi tou piti. Ah, sa pa menm yon goje, sa se mwatye goje. Fini. M pa bwè kafe souvan, men gen de fwa lè m bezwen gon booste enèji m pou jounen an, defwa, paske jodi a m gen kèlke bon ti bagay pou m fè la, donk m oblije booste enèji m. Apre sa, pou m finalize sa, m gen pou m bwè yon oatmeal. M renmen bagay sa anpil, man. Yo, m pa konn sa k pase. Ke l kri, ke l a lèt, ke l san lèt, ke l blende avèk ji doranj. So, avwàn se bagay pa m, ou konprann? E an pasan, m ap fè nou konnen ke si w gen pwoblèm kolestewòl, sa se yon moun ki te aprann mwen sa, paske yon lè m t al kay doktè, yo te twouve ke kolestewòl mwen te yon ti jan ap twò wo. Se pa, m pa fè kolestewòl, konprann? Men, lè m t ap pale de sa avèk ki te ban m enfòmasyon an, m ap pataje l ansanm avè nou. Si ke ou al kay doktè, yo di w ke kolestewòl ou wo, oubyen ou gen ti difikilte avèk kolestewòl ou, kisa w fè? Ou jis achte avwàn, ok? Apre sa, ou mete l tou kri nan blender, apre sa ou mete ji doranj ou blende l. Ou ka mete yon kantite pou ke ji doranj, pou ke lè w fin blende l, pou l ka likid, pou w vale l, pou l pa twò, twò, twò près. Konprann? Men chak moun ka bwè l fason pa w. Jis blende sa. Apre sa ou bwè l. Si w vle ou ka bwè l 2 fwa, 3 fwa pa jou. L ap absòbe tout like rezidi kolestewòl ki nan san w, ki koz ke kolestewòl ou wo. Sa nou ka rele grès, ou absòbe l epi l ap rann ke next time w al fè yon lòt analiz, w al fè tès san, ou al fè, yo p ap wè menm kantite kolestewòl lan nan san w. Li p ap elve menm jan. Ok? So, avwàn se sekrè sa l gen ladan. Anpil moun ki pa konnen, m ba nou sekrè a jodi a. Ok? Si w rankontre pwoblèm nan, pa alète w, just bwè avwàn. 2, 3 mwa, ou tounen al fè analiz epi w ap wè. Lesansyèl, ou sipoze bwè l 2 fwa, 3 fwa nan yon jounen, oubyen menm si se yon fwa, men si w ap bwè l yon fwa, make sure w yon ti jan fè l près. Ou konprann? Menm jan avèk kòmsi w t ap bwè yon bon avwàn, pou lè l antre nan kò w, pou l ka fè travay pou l fè. Ok? Donk se sa m t ap di nou. Ou wè la, li kòmanse, dèske fè frèt, talè la, m desann vit machin nan, paske m t ap manje, m pa t vle odè an rete nan machin nan. Dèske fè frèt, aktyèlman la, li kòmanse près. So, m oblije kouri bwè l la. Li te twò près. So, m pral oblije pran l avèk kiyè. Yo te ban m, yo ban m kiyè pou manje l, wi. E mwen menm ki jis deside bwè l paske li te likid. Pandan l te cho, cho, cho an. Nou kareman ap pale, nou wè bouch mwen. So, fè frèt anpil. Wè, kiyè m. M pral degaje m frape la. Oh, an pasan, m gentan pase nan gym nan la, m frape. Ou konprann? Oh, next time m prale nan gym, m ap wè si ke m ka, si ke m kapab fè nou wè videyo. Konprann? Yep. Donk, yep, se konsa. M frape. Nou wè avwàn mwen, guys. Bon bagay. Yeah. Kon limyè dèyè m nan, nou pa vrèman ka wè m non. Men, yeah, kounye a la nou ka wè m byen. Nou wè bouch lan? M pa fimen, gad lafimen k ap soti nan bouch mwen. Brouya, brouya, brouya. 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 N ap frape, n ap frape, ti mesye, n ap frape. Oh, mesye, mesye. Men, m konnen gen moun ki pa vle wè bagay sa yo rele avwàn nan poutèt li yon ti jan glise. I'm sorry, guys. Ki aktivite nou la pandan fèt de fen dane yo la? Kiyès k ap vwayaje? Si yon moun ap vwayaje, ki kote w pwale? Si w vle, ou ka ekri nan kòmantè yo pou di m ki pwojè w genyen, ki sa w ta renmen, ki sa w anvi fè, kote w pwale, kòman w ta renmen pase fen dane. Mwen menm, aparamman, ane sa, m pran tout bagay twò ta. Aparamman, m p ap deplase, m p ap fè yon pa, m ap ret la nan peyi a. Petèt m ka ale nan yon lòt state. Konprann, m ka jis pa èt nan yon lòt state. Ou konprann? Ou konnen mwen, m toujou an mouvman. Donk, m ap fè nou konnen, depi m ap ale nan yon lòt state, n ap gen tout bagay nan men nou. N ap gen tout enfòmasyon nan men nou. Men m poko konnen ki moun m pral wè, kisa m pral fè. Yeah, m pa vrèman gen yon fèt de fen dane ki ap vrèman twò aktif. Ok, apre sa, yeah, m ap jis la menm jan avèk tout moun. Si guys, nou gen yon aktivite ki enteresan n ap fè, so, fè m konnen kòman n ap enjoy nou. Epi pou m konnen petèt si se yon bagay k ap twò enteresan, men lòt ane si Dye ve, m wè si m ka fè l oubyen nan pwochen holiday k ap vini, m ka fè yon aktivite parèy. Yeah, m gen anpil pwojè nan tèt mwen, men sa pa pèmèt mwen avanse, ou konprann. Epi, pasan, m gen lòt pwojè kòmsi bagay kolèj, bagay inivèsite, bagay sa yo ti jan pran tan man. Bagay yo pa twò likid nan men m la, ou konprann sa m di w la. So, pou ap melanje tout aktivite sa yo ansanm, so, ou mèt konnen kòmsi jounen yon moun vrèman, vrèman, vrèman boure, paske ou gen twòp bagay w ap fè. Ou konprann? Se ou menm ki mèt ak jounen w, apre Granmèt la ki nan syèl la, se ou menm. Ou konprann? Sa ou pa gen jwèt nan bagay la la. Apre sa, mwen swete ke tout moun ki Ayiti, ki pa ka pase yon Nwèl menm jan avèk yon seri de lòt Ayisyen ki deyò, mwen di ke m ap mande Bondye kouraj pou nou, pwoteksyon, sante, epi pou l fè nou pase fèt de fen dane yo avèk anpil imilite, pou l beni nou, pou l pote gras pou nou, pou l kouvri nou avèk manto de gras li. Paske mwen konnen jan yon seri de pati nan Ayiti nan moman vrèman difisil, vrèman di, anpil ensekirite. M ap di sa avèk tout kè m, paske mwen konnen bagay la pa fasil pou nou. Mwen santi m vrèman tris, touche, konprann, men m pote soufrans yo nan kè m pou nou, konprann, pou nou pa panse ke se sèl nou menm kòmsi ki ap andire sa paske nou nan peyi a, gen lòt moun ki andire doulè sa yo paske yo ta renmen pase fèt de fen dane oubyen whatever konje yo genyen avèk fanmi yo, yo ta renmen al nan peyi yo, etc. Pa egzanp, kounye an la, nan moman n ap pale la, apre yo fin tire sou avyon Spirit, avyon pa menm ka vwayaje pou ale nan peyi an. Donk, m ka di w kantite moun ki achte tikè, epi ki pou al wè madanm yo, pitit yo, fanmi yo, oubyen mari yo, pitit yo, etc. Manman yo, papa yo, konprann, epi pou y al nan antèman yon fanmi ki pa la ankò, pou y al wè yon moun ki malad grav, pou rann li yon vizit, etc. But, konprann, pou y al rezoud bagay finansyè yo, aktivite de vant kay yo, etc. But, bagay la pa ka fèt, ou konprann. Li vrèman tris, li vrèman di, kòmsi pou nasyon nou ap soufri toujou, pou nou ap pran frap konsa toujou. Antouka, m ap di nou anpil big up, anpil respè nan tout kè m, konprann. Yeah, si nou gen ti aktivite nou n ap fè, pa ale twò fò, pa bwè alkòl, pa al nan goumen, pa bwè twòp alkòl, pa al nan goumen avèk moun, pou vyolans pa fèt. Ou konprann, modere nou, ou konprann, paske nou tout ta renmen wè 2025 lan, nou tout ta renmen Bondye beni nou, ou konprann, nou tout ta renmen kòmsi pou yon pwòch pa nou, zanmi nou, yon lòt moun ki nan antouraj nou wè 2025 lan. Donk fè, si w gen posiblite pou w fè yon ti fete, oubyen pou w fete grandman, paske menm si w tande peyi a pa bon, gen yon seri de moun aktivite yo pa mal, ou konprann, fè l avèk moderasyon. Donk guys, nou ka wè syèl lan kòmanse klè. Kounye a petèt li ka nan 6:45, 6:50 konsa. Ou konprann? So, talè. Yeah. So, m oblije desann la. Aparaman, m gen lè gon pipi k ap tiye m la menm. So, ou konprann? Fò m fè bab la, wi la. M pral gade sa m ka fè la. So, m pral wè si m ka kouri parèt nan twalèt moun sa yo la. Ou konprann? Ah, ok. Yeah, m panse misye se la l pral antre. Misye la l ap vini. M di tou a yon minit. M fini. M ap fè, m kite mikwòb yo toujou men. Ok, nou fini. Ba lòt mesye. Alright, man. You're welcome. Yeah, man. Pa gen anyen m bezwen la mwen. Petèt. Mwen petèt dlo. Mwen si m ka twouve yon dlo. Kwè m pa gen dlo. Oh, yeah. Yon dlo m bezwen. Dlo sa. M renmen savè lan. Woo! Yeah, se sa m t ap chèche. Yeah, m pral. Over there? Yeah, come here. Oh, okay. How you doing today? Good? This, yeah. All right. Ready? Need bag? Huh? Bag? Yeah, please. Okay. Have a good day. De bidon dlo sa yo, yo p ap menm fè m yon jounen men. Ou wè syèl la. Yo, manè, tèlman fè frèt la, men, m pa konn sa m di la, non. Yo. Oh my God. Yeah, bon. Kounye a la fòk mwen finalize fòk finalize bagay sa yo. E sa, se sèl bagay m p ap jete. Vre! Se. Antouka, l pa vle kanpe. M gen pye yo, but fò m chèche kote mete yo. Donk guys, se konsa m kòmanse jounen jodi an, 23 desanm. Konprann? Avwàn nan bon wi la. Jan fè gen bis nan lari, bis lekòl, timoun yo pa an vakans. Sa se bis jwif yo. Oh, yo pa gen menm, m pa kwè yo selebre fèt sa non. Menm jan avè nou. Bon bagay. Si m pa fè vit a bagay sa, l ap frèt menm. L ap glase. M fini l. M fini l finalman. Sa se pleonasm. Di m non. Oh, gade m te jete kafe la. Ah. Move pwogram wi la. Netwaye l. Yon napkin netwaye. Bagay m pa renmen non. Kafe, bagay dous, son bann dan machin. Yo guys, mwen vini nan library paske m pa t ap gentan rive lakay mwen pou m al fè devwa m apre m fin travay. Donk, m panse sa ap fè yon ti plezi pou nou gade pati sa nan bibliyotèk la. Mwen chita lòt bò. Donk, M prèske fini pou aprèmidi an la avèk pwojè ke m gen pou m remèt. M vrèman fatige. M ti jan chita nan direksyon kote w wè mesye Tèt Kale a. M pa vle deranje lòt moun. Wè. Pita m ap ba nou rès enfòmasyon yo. Kòman m fini avèk devwa yo. Paske bagay la pa fasil pou mwen la menm. Zye m antre nan tou. M pa menm vle montre nou vizaj mwen tèlman m fatige. Tchao. Gen reflè m nan vit la, nan fenèt la k ap gade lari, ap wè machin k ap pase epi plas la nan lòt bò. So, nou p ap ka wè l byen paske liminozite library an reflete nan vit la. I'm the ghost. Ah, piga m fè nou pè non. Nice.